Mèt Reynold Georges di konsa, Arab la fò yo ta mete l yon kote pou machin pa frape l. Èske w mete Don Kato yon kote pou machin pa frape l, ki t ap pwone lanmò prezidan an jiskaske prezidan an mouri? Èske w mete André Michel chita yon kote pou sa André Michel fè nou la? Li fè nou rete dèyè di, rete dèyè barikad nou, kraze peyi a pandan 4 mwa! André Michel fèmen yon peyi pou 4 mwa, kiyès li menm ki mete André Michel yon kote pou machin pa frape l? Trèzokontrè la nou mete André Michel yon kote pou avyon pa frape l. Èske w wè nou jan nou mechan anndan peyi a? Mèt André Michel, ou konnen sa se ti sousou sa rele? Paske si nou ka fè arete Maslin, fò nou ka arete tout moun k anndan peyi a ki enpoze peyi a mache. Paske Maslin se yon bon travay l ap fè, se yon gran travay Arab la ap fè. Arab la pa t ap fè yon travay kokorat, se yon gran travay li t ap fè. Men rès moun ki t ap fè travay kokorat yo, lè Don Kato, lè Majori Michel, lè Nènèl Cassy, moun sa yo ki t ap fè yon travay kokorat, yon travay sal, kote yo mete pèp la nan ensekirite, yo mete pèp la nan tout lamizè, kiyès ki pral chache moun sa yo? Kiyès k ap mete yo yon kote pou machin pa frape yo? Klan moun sal sa yo ki fin kraze peyi a, y ap chache yo la, yo pa ka wè yo. Kiyès k ap mete yo yon kote? Mèt André Michel. W ap chache yo wi! Paske nou p ap ka pran Maslin sèlman. Se Guy Philippe ki pran men, ki pran Maslin, ki mete l nan tout bagay sa. Guy Philippe sot kote l soti, mande l sa l ap regle, l pran serye. Si Guy Philippe t ap regle yon bagay serye, kote pwent pye 5 fevriye Guy Philippe? Èske Guy Philippe te di konsa li t ap antre nan lwès la? Nou wè pwent pye l? Li te parèt wi. Ki bò l te parèt? Li te sou plas Petyonvil la, li te salye moun yo. Li t ap pase, li t ap make pa e majorèt li ye a, li te sou plas la, li t ap make pa. E se, gade! Se tout lwès la wi pou te leve kanpe. E pa yon ti kras kaka moun nan yon kwen non. E li t ap trase pa, li te sou plas, li t ap trase pa e majorèt li ye. Bagay serye k ap regle ni Guy Philippe la e afè pa l li bezwen monchè. Sa vle di Ayiti poko nan wout pou chanje la. Kote? Kibò? Ak vòlè sa. E wè peyi a, peyi a gen 5 vòlè k ap domine nou anndan peyi a. 5 klan vòlè. Premye klan vòlè a se leta. Anndan leta a, nan klan vòlè sa, ou jwenn enjenyè, ou jwenn avoka, ou jwenn doktè. Nan klan vòlè sa. Wè premye klan vòlè sa li mete tèt ansanm li kraze sante nou li kraze savwa nou li kraze edikasyon nou li kraze tout bagay pou nou klan sa gon lòt dezyèm klan li menm ki bay tèt li non kretyen ki bay tèt li non relijyon wè klan sa li menm son lòt de dènye klan ankò sa kraze kilti nou li kraze gade li kraze fòs nou li kraze enèji nou sa son dezyèm klan li menm klan relijyon klan e klan kretyen an yo bay tèt yo non m tande yo gon moun ki se omnisyan pa gen omnisyan gen omnivò. Ou konprann ou tande bann vòlè, gen omnivò pa gen omnisyen. Paske nou menm nou kanpe la pou nou souse san pèp. Nou pa wè anyen kap fèt la la. Se bay moun Jezi san rete. Nou gon lòt twazyèm vòlè, li se vodouyizan an. Ki gon vodou pèpè lap vann nan. Li gon vodou, se pwen lap bay bandi. Son vodou konsa. Vodou a paka sèvi nou. Vodou a se bandi lap sèvi. Vodou a se matlot yo yap sèvi, kap pran mari moun. Vodou sa pa sèvi nou. Nou pa konn sa Ati a ap regle. Si Ati a e nan chanm fè nwa li ye, lap pran dwèt nan dèyèl. Paske Ati a li menm li pa gen anyen lap regle la. Gade vòlè fin tiye nou, nou pa konn kijan pou nou ta fè, ki poud pou nou ta mete pou nou manyen tiye vòlè sa yo. Nou gen dènye klan an se klan asapat la. Klan asapat la, dènye klan an, se bandi asapat la. Se 3 klan sa yo ki mete tèt ansanm, ki mete klan asapat sa. Klan asapat la li menm li enpoze w viv nan valiz ou. Telefòn ou pa ka rete. Ou gon vye machin yo leve l. Yo leve w epi yo mande w anpil kòb. Se 4 vòlè sa yo ki enpoze nou viv anndan peyi a. Se pou nou mete grenn nan bouda nou pou n chase 4 vòlè sa yo. Anben se te Guerline Morisset ki t ap pale, m p ap di plis non. E pòt pawòl lari a. Mèsi. Men èske ou wè popilasyon an li menm nan li menm li gen volonte pou l te kapab chase moun sa yo ke ou swete a? Popilasyon an gen volonte pou l chase, sòf kounye yo mete pil nèg yo avèk nèg a sapat yo ki gen zam nan men yo, popilasyon an vin pè, li pa ka sòti, se nèg a zam sa yo k ap voye bal tribò e pa bò, tribò e pa bò, se sa k fè popilasyon an pa ka sòti. Se nèg a zam k ap teworize yo. Se nèg a zam popilasyon an pè ki fè l pa ka sòti. Men popilasyon an gen volonte pou l sòti paske li menm li nan grangou, li pa kapab ankò, pitit li pa ka al lekòl, ensekirite a depase lèbòn, pa gen okenn moun ki ouvè bouch yo pou yo di anyen nan sa. Ni UCREF, ni Core Group, tout moun sa yo se nan chanm fè nwa yo ye y ap pran dwèt. Paske si ni UCREF, ni Core Group yo pa t nan chanm fè nwa ansanm avèk tout Ariel Henry, pou jiskisi t ap gen yon rezilta ki pote. Nou wè pa gen okenn rezilta ki pote. Sa vle di se nan chanm fè nwa yo ye y ap pran dwèt. E nan chanm fè nwa yo ye, y ap pran dwèt. Paske si yo pa nan chanm fè nwa yo t ap bay yon rezilta. Si se pa dwèt y ap pran, swa y ap rale. Men se sou gon bagay, se swa y ap pran dwèt, oubyen y ap fè krèy, oubyen y ap rale dwòg, oubyen y ap pike. Paske m pa ka konprann anyen. Nou gen Core Group, nou gen UCREF, nou gen EILCC, nou gen tout moun sa yo, pa gen okenn moun sa yo ka ba nou yon rezilta. Vodouyizan kretyen pa ka ba nou yon rezilta. Retire kò nou nan chanm fè nwa a. Nan chanm fè nwa nou ye, n ap pran dwèt la. Retire kò nou ladann paske nou bezwen yon souf nou menm. Jodi a kòman w konprann reyaksyon polisye yo anvè popilasyon an chak lè yo pran lari se gaz lakrimojèn yo tire sou yo? Polisye yo? Bon son bagay ki melanje bagay polisye sa. Se gang melanje a vòlè, vòlè melanje a gang. Son bagay ki melanje. Kounye a ou vin pa ka konprann bagay kòman bagay polisye sa ye. Paske polisye li menm ap regle menm bagay ansanm avèk bandi. Bandi ap regle menm bagay ansanm avèk polisye. Polisye gen rapò a bandi. Bandi gen rapò a polisye. Paske son bagay ki dezòd anndan yon peyi. Bagay polisye sa mwen m vin pa ka konprann li anndan yon peyi. Paske li vin tounen yon dezòd. Paske se menm menm se pa yo kap di, se sou Facebook la. Polisye a konn anndan cha a, menm li menm ankò ki pral rankontre bandi a e menm li menm ankò kap di bandi a ale, men cha a ap vini. E son bagay demagòg. Se pa dwèt nan dèyè. Men sa yo fò bagay sa yo sispann anndan peyi a. Paske tout moun gran timoun anndan peyi a, tout moun gwo moun, tout moun konprann tout moun. Men yo konprann nou wi. Wè 4 klan sa yo. Wè klan sa nèg a sapat la li menm. Sa se yon klan nou mete l de kote paske se yo menm ki aranje ki sponsorize gang 3 gang sa yo, se yo menm ki sponsorize gang a sapat la. A vle di se 3 gang sa yo, premye gang pou nou mete atè, se 3 gang sa yo. Leta, vodouyizan ansanm avèk moun legliz sa yo k ap ba nou fo Bondye, Leta a li menm k ap bay, k ap fè kaka, epi vodouyizan an li menm ap fè kaka. Ou gen mesaj pou popilasyon ayisyèn nan jounen jodi a? Pou popilasyon ayisyèn nan, se pou yo mete kò yo deyò an mas, pou yo moutre Ariel Henry ke ba 2024 la li p ap pase konsa. Chak lè yo ta vle mete kò yo deyò an mas jodi a, nou wè represyon lapolis la toujou odesi wi. Non, pa gen sa, gen gon jan yo mete kò yo an mas, tonnè boule m menm lapolis la ap pè. Gon jan y ap debake an mas, Jan yo te debake an mas la, lè pou yo te mete prezidan an, pou yo te tiye prezidan an, tout sa yo te fè, jan yo te fè l la. Yo konn tout kijan pou yo fè l. Ou wè lapolis la pa okipe l, lapolis la li sou kout on moun. Lapolis la yo gen tout jan pou yo jere l. E lè yo di l sa, yo di l fè sa epi l fè sa. Paske li p ap ka voye gaz san yo pa ba l, san yo pa di l pou l voye gaz. Paske li gon moun. Paske fòk nou kwè la, peyi a sote e avan prezidan an te mouri, prezidan Jovenel te mouri a, yo fè 4 mwa yo bloke peyi a, se pèp ki t ap pran, ki t ap nan manifestasyon, ki t ap kraze, ki t ap brize. Bon kote pèp sa yo? Kote yo? A sa vle sa yo moutre w, se yo menm ki pou mete pèp deyò. Kounye a la, piske yo anba vant pouvwa, pèp pa ka deyò. Se André Michel, se Nenel Cassy, se moun sa yo ki.